Fè priyè sa ansanm avèk mwen. Jérémie 29, verset 11. Oui, moi le Seigneur, je connais les projets que je forme pour vous. Je le déclare, ce ne sont pas des projets de malheur, mais des projets de bonheur. Je veux vous donner un avenir plein d'espérance. Senyè, ane sa ban m kapasite ak sajès pou tout pwojè m yo. Redi sa ankò, Senyè, ane sa ban m kapasite ak sajès pou tout pwojè m yo. Tanpri Papa, Senyè, ane sa fè tout plan ènmi an te gen sou lavi m echwe, o non de Jezi. Di l ankò, Senyè, ane sa fè tout plan ènmi an te gen sou lavi mwen yo echwe, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Senyè, fè m toujou gen lafwa nan pawòl ou. Fè m toujou gen lafwa nan.